vin la l nan jèn. Li pa menm vin la pou l envite fanmi yo menm, pou l di fanmi yo, men sa k gen, men sa k gen, men sa n ap fè, men sa n ap fè. L al nan jèn li, nou menm n ap batay la. Lapolis menm ap kraze nou. Y ap di konsa, non, pa voye boutèy sou bis yo. Pa kraze anba, nou ka boule de twa grenn kawotchou. Nou pa di boule boule kawotchou a, non. Epi fò bis yo konnen pa kanpe la, paske lè yo fè yon foul, nou pa gen kontwòl moto yo. Ou konprann? Nou pa gen kontwòl kidnapin nan tou. Paske lè yo fè yon foul devan nou an la, de twa bis vin kanpe devan la tou, yo moto ale retou, y ap gade nou, epi tou y ale, sa k san plak, sa k gen plak, nou pa gen kontwòl yo nou menm. Donk, e moun yo kidnape a, kisa li ye? E li pa moun. Se zanmi, m ka di yon zanmi nou te tou anndan mache a tou, nou konn. Donk ou menm ki fonksyon ke w nan mache a? Menm m pa travay nan mache a non, m te sou plas Kalbwa. Se yon vòlè m ye. Donk ou menm ou bay prezans ou maten an, se pou w mande liberasyon? Wi, liberasyon m mande pou yo lage misye, pou mache a ka fonksyone. Dezotan yo pa lage misye, mache a p ap fonksyone. Nou bay mache a 2 zè edmi pou tout machann antre jodi a. Alò, nou rive la, nou wè prèske tout lari a, sitou devan fakilte medsin nan, li bloke, barikad li mete, e menm mache Salomon li menm pa fonksyonèl. Antanke swa reprezantan oubyen swa sitwayen nan zòn nan, donk kisa w kapab di nou pa rapò avèk barikad sa nou remake ki nan lari a? Non sèlman m se yon sitwayen nan zòn nan e m se yon manm fanmi viktim nan. Se yon patnè jwèt nan zòn nan la nèg yo kidnape. Yo pran l ak tout madanm ni, answit yo depoze madanm ni bò lakay li. Answit yè nèg yo rele nou, nèg yo mande nou 500 mil dola ameriken. Ou konprann, yon kòb ke nou menm, nou menm nou pa ka kontwole, rive a chif sa. Ou konprann, nèg yo mande nou 500 mil dola ameriken. Nou te leve, nou te wè bon, kòm tout revandikasyon e sa l fè, te moun zòn nan, nou te bloke zòn nan, paske nèg yo vin pran nèg la devan pòt lakay li, a tout madanm ni, yo fè mesye ki desann machin nan, answit yo tounen vin depoze madanm nan dan la sware bò stad. Ou konprann? Ayiti se pa yon bagay ki fèt lwen, men nou menm nou te vle pou nèg, pou moun k ap fè zak yo tande vwa nou, pou yo konnen ke nou menm nou pa moun ki posede kòb. Yo mande nou an, si nou te posede 500 mil dola, e pa la nou t ap ye. Mache Salomon li menm, yè nou te bloke l, jodi an nou bloke l ankò. Men nou vin oblije lache l. Poukisa? Paske nou vin konstate nou pa ka fè viktim sou viktim. Gen machann nan mache a ki gen bagay ki ka pouri, ou konprann? E pa moun sa yo, e pa paske m viktim nan pou m ap fin kidnape mache a tou. Mwen m lache mache a pou l fonksyone, pou moun zòn nan manje. Depi nan telefòn, yo te di y ap bay 500 mil dola pou yo bay bonè. Ok, depi lè sa tou, yo pa janm rele, yo pa janm di anyen ankò. Yo jis di le vandredi demen si Dye vle pou n jwenn kòb la pou n bay. Si se pa sa, y ap vini demen. Se sèl sa yo di nou. Men pa rapò avèk sitiyasyon an, èske nou gen kòb la pou n bay? Jiska mentnan n poko antre 50 goud. Ou konprann, jiska mentnan n poko antre 50 goud e nèg la tou pa gen okenn moun ki pou rele nou ankò, ki pou renegosye avè nou pou n ta ret fè yon bil. Ou konprann, jan l wè a m plis pa wè l sanble yon zak kidnapin, pa ta di se yon moun yo vin anlve pou y al touye. E si e te yon kidnapin, m ret kwè moun nan t ap rele pou l ransone, lè pou l ransone, pou l negosye avè nou, nan limit nou ka rive a pou n rive, l pa fè sa. Li jis di nou n ap bay 500 mil dola ameriken dè le vandredi, si n pa bay li, moun nan ap mouri. Li jis fèmen telefòn, apre sa li pa janm rele nou ankò. Men pa rapò avèk jan nou pral bay, ann di ke nou pa janm rele nou, men nou menm, an egzanp, nou menm nou pa jwenn kòb la pou nou ta ba yo. Kounye a, ki fason ou panse ou pral itilize pou ta bay? Se sa k pwoblèm nan la. Pwoblèm nan pa nou menm non la. Si nou ta jwenn sa, fò n ta konnen, fò n ta rete ak yon 50 goud avè yo, egzanp, pou n di nou gen 50 goud lan, èske l ap bon? Ou konprann, nou pa gen menm èske l ap bon, dan le ka kontrè. N ap fè moun, n ap fè yo tande vwa nou, jan pou yo tande vwa nou an. N ap bloke tout zòn nan, sèt jodi a se oswa diran. Pi demen si Dye vle oswa pi ta, l ap rive pi ba, l ap pran tout ri Chariwon, tout wout nan tèlman n ap bloke, n ap bloke tout zòn metwopolitèn nan nèt. Men èske se pou la premyè fwa nan ri Salomon yo kidnape moun? Non, se pa premye fwa yo kidnape moun nan zòn nan, men se premye fwa yo kidnape yon moun zòn nan. Lè nèg yo vini, yo vini a zam lou. Ou konprann sa m di w la, fèt entèvansyon pa ka fèt. Ou wè bare nèg la, dèfwa yo konn vini, machin polis lan ret devan yo, pase devan machin polis lan, y ale. Se pa mwen menm gade zòn mwen, bon gade maten an la, m ap bare lari an, yon nèg rale zam li sou mwen, l pran nenpòt 3 kalòt. M te pran nimewo plak la. Ou konprann? On desann, li rale zam li nan figi m. Pandansetan, gen yon lòt chèf k ap pase 3 biwo, ki di nou silvouplè l gentan rive, èske m ka bay paske mouvman n ap fè a bon pou li, li menm li te ka viktim nan sa. Ay nèg ki banm kalòt la li pa menm konn sil se polis ou sal pa ye. Ay li paka bliye. Ou konprann sa m di w la? Men dan le ka w nap fè yon jan menn pou n wè si ya tande vwa nou. Alò e maten an premye konsta nou fè nou remake gentan gen plizyè. plizyè lòt ti machann ki t ap vin degaje yo nan mache Salomon, men pwiske mache a li menm li pa fonksyonèl, sa vin oblije ke yo vin la. Men pa rapò avèk entèvansyon w fè a la, e si machann sa yo ap tande la, ki mesaj ou t ap voye ba yo? Monchè, m ap di machann yo eskize m pa fè viktim sou viktim. Ou konprann sa m di w? Mwen se yon viktim deja, m pa ta renmen viktim yo paske lè y achte pwodui sa gate a, si yo ret nan men yo, y ap fè yon ekip bann bagay. Ou konprann sa m di w? Si y achte pwodui ka gate a, m pa vle pwodui a ret gate nan men yo paske e pa machann yo fè zak la, machann yo tou, se viktim yo ye menm jan avè m. Jodi an e pou mwen, demen si Dye vle ap pou yon lòt. Y ap kite sou yo wè pa wè, si e pa tèt pou n met ansanm. M pa gen yon fòk pou m di yo fèmen, se wè yo k pou wè ke yo dwe fèmen. Ou konprann sa m di w? Paske sa n ap fè a l ap bon pou yo tout, pou mwen, pou nou tout. Yon dènye mesaj ou te vle adrese avèk otorite yo, se kisa w t ap di? Yeah! Sa m ta di otorite yo, otorite yo p ap menm tande m paske yo tout sa m ta di otorite an se li tout moun di deja. M wè chèf peyi yo, otorite peyi yo se nan betiz y ap pase pèp la. Si yo pa kapab, ke yo ame pèp la pou pèp la al dezame nèg ki ap ba yo pwoblèm nan yo menm. Se sèl sa m ka di yo. Mèsi anpil. Mèsi. Alò, jan ke n ap gade a, se konsa sa ye nan ri Salomon, kote ke gon kidnaping ki fèt ayè vè 5 è, donk kote ke yo kidnape yon sitwayen zòn nan, se yon komèsan ke li ye, donk n ap konstate se konsa sa ye, e nou ka gade mache a pa fonksyone jodi a, e kote ke abitan zòn nan ap di ke moun sa pa konn nan afè moun, li pa konn fè de seri bagay, li pa konn fè de seri bagay ki mal, men sa sèlman. E yo mande liberasyon paske yo mande yon ranson de 500 mil dola, men 500 mil dola sa, poko gen anyen ki di èske y ap bay li, èske y ap delivre l. E jan ke n ap konstate se konsa sa ye, e se nan ri Salomon an ke nou ye, n ap fè w vizyalize kòman sa ye.